pa al pase, ou pa al kache, lè yo vin chèche w pou yo pa jwenn ou, men jès chache defann tèt ou. Nou wè bagay yo men, nou wè Florence ap rele tout jounalis men, ap sal figi men. Lavi m fini men, ou wè sa manzè ap fè men. Rele Dadou men, fè yon pakèt bagay, eskile, padon m ap di manzè eskize m men. Nou wè bagay yo men, nou wè Facebook la men. Nou wè sa moun yo soti pou fè a lavi m men. Nou wè radòt Facebook men. Ou wè men, Dadou, Dadou k ap bay men, pil moun ap gade men, yo. Bagay la just manje m men, yo bagay la ap domine m men, bagay la ap domine m men. Bagay la domine m bòdè yo. Bagay la just domine m bòdè yo men, yo, m ap mouri nan prizon bòdè yo, bagay sa k sou do m la bòdè, bagay sa sou do m la men m ap mouri nan prizon men, yo, bagay la domine m bòdè men. Bagay la domine m men, yo. Bagay la, Florence al gwo kote a bagay la men. Mwen m di nou Florence ap mache gwo kote a bagay la men. Yo men. Yon moun ki fanatik Florence ki son manman pitit men. Pale a Florence mwen men. M pa kapab ankò men. M pa kapab ankò men. N ap fè bagay yo pou blag men. Florence pran bagay yo pou, Florence al nan imigrasyon tout bagay men. Yo mache nan tout jounalis ap pase bagay la men. Tout live sa yo ap save jounalis ap woule m men. Bagay yo banm pwoblèm. Bagay yo banm pwoblèm bòdè yo men. Bagay yo konnen mwen. Yo banm pwoblèm mwen, yo banm pwoblèm men. N ap mache ka tout jounalis men pou n ap fè bagay sa men. M te pran bagay yo pou blag men, manzè pran bagay yo pou tout bon menm men. Epi moun ap di w se si se la se lòt bò men. Yo. Pandan wap di m fè twòp, ou wap di m fè twòp grimas pa vre, pandan vizaj mwen ap pase sou tout Facebook sal menn. Epi leta menm e sa yo bezwen menn. Donk se nan Dadou 2000 moun wi menn. Yè l te nan Atlanta kounye a l nan Dadou menn. Yon ekip jounalis, yon ekip gwo atis ap swiv yo menn. Vi m tou sal menn. Olye moun ap di, olye moun ap chache bagay moun di Florence please. Mwen e sa nap fè nou menm. E mwen k nan mizè mwen, mwen k konn sa map pran, e mwen k konn ki brimad map pran nan moman menn. E mwen k konn sa map soufri nan moman. An wap di kaka kap fèt pandan moun ap rele nan tout bagay, bagay cho menn. Griyen dan sou mwen 2 wat. Griyen dan sou mwen, m pa konn sa lè moun griyen dan sou mwen an. Bon pè Jojo, pè Jojo wè pè Jojo te kriye paske l te wè l manke depòte. Alevwa pou mwen menm. Nan ap pran l mete w sou ekran l menn. Nan ap pran l mete w sou ekran l menn. Hein? Bagay la just domine m bòdè. Yo, bagay la domine m menn. Bagay la domine m bòdè. Pa kriye, m oblije kriye sa m fè a m ka fè menn. Sa m ka fè menn, m oblije kriye, m kriye menn. M oblije kriye, m kriye, m te konn fè bagay yo an blag. An blag m te konn fè yo mwen. M pran yo pou trip, e trip m ap trip. Moun nan di w li pa nan trip a moun. Hein? Moun nan di w pa nan trip, pa nan ap di jistis pou Florence sèlman. Poukisa? Moun nan gen tout prèv li li menm. Li gen tout kote m fè l la m ap joure pitit li. Ou konprann menn? Bagay yo pa jwèt menn, bagay yo pa jwèt. Men m pran tout bagay sa yo pou blag, men blag mwen gen nèg ki te konn ap fè l yo pa gen anyen, m fè yo pou blag menn. Moun nan menm li pa pran blag li menm, ou konprann? Pa okipe yo non cheri, pa okipe yo, gwo koze bagay la ye la, bagay la gwo bagay li ye la wi menn. Gwo bagay kap mache sou dom la wi menn, yon ti jèn mwen ye menn, mwen ap met gwo dosye wi. Antouka menn, yo, m reziyen m brother. Bagay la just banm pwoblèm menn, bagay la banm pwoblèm menn, yo. Yes, report w ap boule timoun ou nan cho, man. Ou nan gwo cho, man. E sèl moun nan pou fè yon bagay pou ou, si gen kè sansib. Dayè manzè di l pa nan bagay, man. Manzè di l pa nan bagay kè sansib pou moun. Wè moun nan pran foto brezilyèn li mete men nou nan brezilyèn nan wèl map kreve, brezilyèn nan ap nan cho map nan cho. Li brezilyèn nan se manmanm ou konprann. Li konn pran Facebook. M panse se blag li konn ap fè menn, moun yo pa pranl pou blag, moun yo pranl pou tout bon, moun nan nan cho wè li nan tout cho. Pou mouton moun nan pap jwe menn. Li pap jwe ak sa lap fè a. Se yon blag li tap fè menn, se trip dap trip. Li pa nan trip li menm. Yes, wè ou byen pale la, e pa Blondie menm, Blondie, Blondie kap karese, moun nan pa nan karese l menm, ou konprann? E Blondie kap karese, li pa nan karese, li tou pa nan blag li menm. Pitit li, li renmen pitit li. Mwen menm son blag tap fè mwen menm, li tou pa nan blag avè m. Pa fè fè blag sou li, pa fè l sou pitit li. Presyon, presyon sa e nan mouda w, presyon nan mouda w, e pa presyon. Presyon nan mouda nou. Pa gen pwoblèm, lè w nan pwoblèm pou kò w, pa gen zanmi bòdè, pa gen pwoblèm men nou reziyen w, sa, si w te, si w te pran pòz towo, e se reziyen w. Kounya w pral pran, w pral pran yon gwo, w pral pran, w pral pran, w pral pran gwo leson nan lavi pou w aprann respekte moun. Pou w aprann respekte timoun moun, ou konprann, w pral pran gwo leson nan lavi. Ou pral pran gwo leson nan lavi menn, pou w aprann respekte timoun moun. Gwo leson w pral pran lavi. Pou pa pran rezo sosyo pou lakay ou menn. Etankou se lakay ou pran rezo sosyo ou fè sa w vle. Gwo leson w pral pran lavi, ou se prizon bi depòte y ap depòte w. W ap pran l pou lavi. Lavi w ap pran l pou lavi. Sa fè byen fè m mal menn, sa byen fè m mal. Sa byen fè m mal menn, malgre moun kal pale a Florence, li pap kanpe sou dosye l. Pandan w ap di Veronica, èske yo fè demach pou Veronica li menm? Hein, pandan w ap di Veronica, e mwen menm ki nan cho baz, e mwen ki nan cho. Se mwen bagay la e nan mouda m yo ye, se nan banda e nan mouda m, tout sa k ap fèt yo se sou non m. Yo pa fè l sou non lòt moun, se mwen k pou peye l, e mwen ki te fè live. Ou pa kab di m se si Veronica, hein, yo pa fè bagay sou lòt non moun, se mwen menm. Se mwen menm ki nan cho m pou kò m. Nan pran pòz gran ranm se mwen k nan cho m, se pa moun, se mwen k nan cho m pou kò m. Se mwen k nan kouri. Moun nan rele nan tout cho m wè nèg la ap pase video sou tout ap sal imaj yo menn. Oh Bondye papa, sa m fè la menn, sa m pral fè menn, sa m pral fè menn yo. Sa m nan fè la menn yo, èske la m kite menn? Kite la ap pran kanmenm. Whatever kote w ale depi nan peyi yo y ap pran w. Èske avyon vole ou ta di w al Ayiti, ou t al Sendomeng, w al Chili, w al Mawon? Depi isi w ye y ap pran w. Y ap arete w menn. M pa gen okenn live m pral desann mwen ap ki live m pral desann la sa m pral fè sa m pral fè e pa la pou m vin play la m te konn ap fè kaka yo vin e pou m vin play la se pa la m te konn ap fè kaka yo m te konn ap fè yon kaka la m gen e la pou m vin di l se la m te konn ap fè kaka yo pran pòz gwo nèg mwen e la m ap fè e la m t ap pran pòz gwo nèg mwen an se la m vin di l. M pa gen nimero WhatsApp Dadou. Voye nimero WhatsApp Dadou pou mwen non. Voye nimero WhatsApp Dadou pou mwen. Hein lè Dadou kanpe l di w misye merite prizon, misye merite kondane. Hein? Banm nimero WhatsApp Dadou moun, non ma sou paj Dadou a. Hein? Lè nèg la di w, nèg la jounalis li ye l di w misye merite kondane. Hein? Nèg la di w misye merite kondane menn. Antouka baz m reziyen m bagay la lavi a e konsa l ye ou tap bat moun donk. Men kounya si Carla vire nan do pranw ou kapab konprann sa Dadou cheri tem baw Dadou tem baw m swiv emisyon nan m renmenn. Pral rele dwa rele nan show Dadou a. Bagay la fèm kotel ye a. 754. Ou konprann sa map diw la ou pa mwen pa pou youn pa pou lòt mwen swiv Facebook men pandan se tan Florence te kap fè bagay la lontan depi lè yo te Nan mède moun nan sa pou nan mède moun nan yo rele yo ti madivin yo rele yo ti vòlè yo rele yo tout non Florence pa janm fon live pou di pwomotè yo pa di anyen. Tande, tande, tande. Ou wè, lè w rele la, ou tèlman touche de gran pwen, m pran tan m pou m tande w. Paske menm jan piman an ka fè je lòt lan Florence mal lan, li fè je Blondine mal tou. Tande byen. On lidè, on lidè, jodi an la, m gon pakèt dir sa nation. Gen de lòt pozisyon m p ap pèmèt ke nou rive. On bon lidè, on atis k ap lè, fò nou stop. Ebyen moun k ap follow nou yo, moun k ap swiv nou yo. Gen de pozisyon fò n pa mete moun. Fò nou pa entwodwi moun la. Pale avè m, ou live. Pandan se tan kounye a, pwomotè. avèk yo ankò, nan cho pou kò m, man. Bagay yo pa jwèt, man. Bagay yo pa jwèt nan moman la, piti. Yo pa jwèt. Yo pa jwèt, man. Fò nou konn sa. Nou pa ka la. Ou konprann sa m ap di w la? Lè Nou pa nan plas mwen, vre. Nou pa nan plas mwen. Kat kòmantè, gade, yo poste pitit Blondedy tout kote. Florence pa janm di, mezanmi timoun pa ladan. Blondedy pa janm al nan leta pou yo. Men kounye a mwen, mwen k peye l, mwen k pou peye l kounye a. E sa. Kòmantè yo vire do ba ou kounye a. Kòmantè sa yo pa avè w ankò, yo pa bouli pitit Blondedy kounye a y ap bouli pa yo. Donk kounye a se yon lòt bagay. Timoun pa ladann. Florence. Tande, èske kounye a, pati Florence lan, pati Blondedy an kounye a, stop that. Kòmsi mande, nou pa ka la. Nou pa ka la, medam, mesye. Se pa sa. Yeah, man. Mwen k ap peye l, man. Mwen k ap peye koupab la pou kò m, pou kò m, man. Florence gen yon gwoup, Florence gen yon gwoup ki rele Weekly News, ki gen yon gwoup ki rele Kaka Chat. Moun sa yo se yo kòmanse poste. Wi, Blondedy ap bay piyay. Yeah, nan moun nan, mwen k pral peye l. Babas la pa bon, l pa byen fè l. Paske ou son jèn gason, ou gen fanmi. Men fòk Florence konnen pou l stop moun li yo. Florence gon bann gwoup gang tou k ap poste Film yo pa ekri men. Fò l ka konsyan pou l di l tou. Mèsi Dadou. Mèsi madam pou pasaj ou. Donk m panse gen de pwen tou ou touche la ki enteresan. Paske tè m di nou byen, menm sa m p ap dakò pou m fè yon nèg, pou yon moun fè m nan, m p ap dakò m fè l. Wè la, m dirèkteman avèk Tidèl. Wi, vin, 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 vin di kaka anba live la, bann, bann langèt manman nou. M fout nan cho pou kò m la. M fout nan cho pou kò m. M cho pou kò m la. M kontan mwen medam yo avè nou. Medam kòman nou ye? Bèf lan nou ye wa konprann. Anbyans. Vin fè kaka anba live la la. Vin fè kaka anba live la, fo pay. Vin fè kaka la. Pran prizon m pou kò m. Gèt manman w. M ap rele pou m bay opinyon. Pale avè m, pale avè m. M pa fanatik pyès moun, men n ap fè bagay lan fair. Ok. Premye moun ki te kanpe, ki te lage pitit Blondy. Moun k ap follow nou. Pou kò m, pou kò m la, m nan kouri. M nan kouri gason m. A pa rele kouri ankò gason m. Mwen Brezil, mwen konn bagay Brezil. Ou pa rele nan Choslandia, Choslandia Brezil avè m, se li k konn bagay Brezil. Se li k konn bagay Brezil. Dadou nan cho la menm. Ap fè l pou blag, blag la tounen tout bon baz. Reziyen w, m reziyen m baz. Sa k rive l rive, m reziyen m pran prizon, m pran prizon. Pou soumoun. Ou konprann? Gwo cho la nan moman, mwen di m reziyen m brother. Depi maten m pa manje menn. Depi maten m pa manje, m fèmen tèt mwen, m anndan kay mwen. Non e vre e vre moun nan vin di w pa pran nan presyon. La jistis konn nan kaka presyon. Pou yon timoun wap wap boule l wap boule l nan sou rezo sosyo pa pran presyon. M te ka jwenn mouda Florence pou m niche m manje kaka la m tap manje l. Epi ay lavi bèl. Mwen pran prizon pou kaka. Banm pran yon vòs ba Dadou. Lavi bèl, al pran prizon, ou pran prizon pou kòw. Zozo m te plen menm. Gen moun zozo gen moun zozo plen men yo devan leta, devan lajistis. Devan lajistis gen moun zozo plen men. Devan lajistis gen moun zozo plen men. Bon gwo towo ap kriye. Gwo towo wè yo nan bouch depòtasyon yo kriye. Devan lajistis gen gwo zozo pran men, gen gwo zozo. Antouka, kite men mwen nan pwoblèm mwen pou kòm, nou pa nan pwoblèm. Gon moun sou ligne. Hein? Gwo towo, gwo towo kriye, gwo towo kriye mande padon rekonsilye. Gwo towo mande padon rekonsilye alevwa mwen ti babas ki pa menm ko, ko, pa menm ko, kon di Raldos, pa menm ko fòme menm. Pa menm konfòme. M jwenn manje kaka nan mouda m gen m pa manje l la gen. Ti babas ki pa menm ko fòme menm. Ti babas ki poko menm fòme. Foto m sou tout ekran gwo jounalis, wap di m pa gen kran. Foto m sou jous gran gwo ekran jounalis map boule timoun. Tout tout gwo atis ap gade m kap boule yon timoun. A ki a ki figi? Bann nan gèt manman nou. Tout gwo atis ap gade m kap boule yon timoun. Foto m sou la planta show, tout gwo atis, gwo zen, gwo jounalis, Dadou, Guy Wewe aswè a petèt. Guy Wewe aswè a. Paske fi a dwe jistis li bezwen. Guy Wewe aswè a. Gade gade pwoblèm m al chache met kòm mezanmi. Gade pwoblèm mezanmi ooh. Guy Wewe aswè a. Mwen ki mande padon ankò, m pa konn sa m fè menm, m pa konn sa m fè, m pa konn sa m pa konn ni monte ni desann. M pa konn ni monte ni desann pou m fè, w konprann? Sa m pral fè? Pa gen anyen m pral fè menn. Ou te nan ba ou t ap pran pòz gwo nèg ou gwo towo. Kounye a fè gwo towo la fè yon bagay pou ou. Sa k lavi a. Antouka timoun, m reziye m nenpòt sa k pase dèyè non tout piblik, m mande padon, sa k te fèt la, m on ti jan, m on ti jan, m pa yon tèlman yon nèg ki gen gwo karyè, 26 an m gen sèlman, sa k te fèt la. Sa k te fèt la timoun, m te fè an blag. Tout sa m ap fè se an blag. M toujou ap tri, m toujou ap ri. M toujou ap danse. M pa fè anyen pou di m ap touye moun vre. Ou konprann? M pa t fè anyen pou m di m ap touye moun vre. Se blag, tout sa m t ap fè se te blag. Se tankou se blag m pran, m toujou ap danse. M toujou ap di m ap vole anndan, se blag, ou wè se yon blag. M pa janm rale kouto, m di si m jwenn li m ap fouye kouto. Se blag m ap fè, se blag m ap met plezi. Men blag la gen moun, betiz la fè yo mal. M pa t sipoze di betiz. M pa t sipoze, ou te gen dwa fè yon ti blag sou timoun nan men gen de betiz ou di. Men se an blag, m fè tout bagay yo an blag. Dèfwa m ap regad live yo, m wè tout sa m fè se blag. Gen Flanichin ki konn ap gade m, yo di baba se blag m wap fè wi. Se sa e betiz yo di a wi. Se tout sa m fè yo se an blag m fè yo. M pa fè yo ankenn sans pou m touye moun vre. Kote m konn moun yo m pral touye yo a? Non, se pa sa, sa, yon atis sal monchè, sa atis sal wap di la wi. Pou yon nèg ap pase kote wap di betiz, se pa anyen pwòp. M fè, m fè anpil gwo hit la, gwo hit, non m deja fè hit tout. Men, men, men kote hit la, mete w gason m. Yo nou konnen prizon konn nan radòt. Non m reziyen m baz. Sa m te fè, m reziyen m depi w te konnen w te foure tèt ou konsa bagay sa yo pa jwèt. Ou te panse tout moun se menm tanperaman a Blondy, tout moun pa gen menm tanperaman Blondy, tanperaman dou. Ou konprann? Tout moun pa gen menm, li pa gen menm tanperaman a Blondy, li pa gen, li pa nan jwe a piti, li di w sa. Se li di w sa, li pa gen, lè, lè, lè yo di l se, lè yo di l pa nan blag a moun, li pa nan blag a moun, li pa gen menm tanperaman a Blondy. Moun nan gen ti kòb nan men l, l ap fè tout sa l konnen pou l jwenn jistis pitit li. L ap mete m nan prizon. Hein? L ap mete w nan prizon, l ap fè nenpòt bagay. Li gen dwa fè w bon 15 jou prizon pou w respekte moun. Moun kap ekri m konsa wi menn. Sa fè m mal timoun. Timoun yo m pa manje menn depi yè swa menn pwoteyin ki nan vant mwen m pa manje. M reziyen m se konsa, ou t ap pran pòz gwo nèg ou. Ou t ap pran pòz grenn sonnen w, grenn nan mouda w, e pa grenn nan pran pòz e trip w ap trip sou moun. Jounen jodi a, Florence pa Blondie, kòman ba slogan konsa li ye, Florence pa Blondie. Pran bis vin Chili. M reziyen m baz, reziyen w bagay la konsa li ye, ou t ap anmède mouda w ou jwenn. Bagay la rete, Florence pa Blondie. Blondie gen kè sansib, Florence pa nan kè sansib a moun, moun pa boule pitit li. That's it. E pa sèl mwen menm non li te gen pou l atake. Depi son moun ki te poste timoun, te pale de timoun non lè l ap vini tou. Li pa Blondie, e Blondie ki bay piyay, li di w sa. Li di w li Blondie ki bay piyay, li pa bay piyay li menm. Nenpòt moun ou te konn konnen ou te pale de pitit Florence, tann tann papye pòt ou. Li pa di li pa di Blondie pa rele moun nan leta, men pa l yo fò l jwenn jistis pou yo. Men Babas reziyen l konprann. Babas reziyen l konprann. Wi pandan tout foto m ap pase. Wi mwen nou menm moun Facebook. Nou se son de moun, nou pa ko wè moun ki ki konprann mwen santi si yo te nan plas mwen, yo t ap wè jan yo t ap aji. Men nap wap desann ou vre wi map desann mwen. Babas m rele, m pa rele m pa pitit Jovenel m ta di pran elikoptè vin dèyè m. M pa pitit Martelly, fò m desann mwen pou m gade sa l ka fè pou mwen, pou sa pou m pran sa kòm yon leson. Pa janm pale de moun nan nan kaka Facebook ankò. M pa pitit Jovenel, m pa pitit Martelly, m pa gen avyon prive k ka kouri pran m la pou yo pa gentan pran m pou m al mawon Ayiti. Si m te pitit Jovenel m ta vin chita la m kaka m ri kaka kaka epi avyon elikoptè vin pran m ya lage m Ayiti. Lè tout bagay frèt ma tounen men m pa gen elikoptè m pa gen anyen. Moun konn adrès yo konn tout kote w ap viv. Menm foto blan moun nan ap pran pou l si blan te ka wè bon pou bay la nan chonèt. Pou mouton moun nan pa nan jwèt avè w men moun nan pa nan jwèt. Se jistis li di w l pa Blondy li menm. Li pa asepte moun boule pitit li. Yes w ap kite maledve pou lòd ou p ap janm fè sa nan vi w ankò. Ok m pral. M pral soti timoun, m pral soti la menm. M pral fè yon semèn deyò. Konprann? M pral fè yon semèn deyò. Met ti kò m nan zòn nan, konprann? La pou mwen kote m yo ka arete m wi, menm si se ti kò m. M domine m pou kò m. M pou kò m mwen domine, m pral met yon de grenn rad nan valiz mwen, m lage cha. Timoun se te yon rèl plèzi. Kontinye, kontinye mèt ban m apèl. M gen yon telefòn ki gen entènèt, lòt la pa gen, m met entènèt sou li. Pou n konn kijan m ye. Pou n konn kijan m ye, si n pa tande m tou, swa yo elimine m oubyen m nan prizon. Tande? Swa yo elimine m oubyen m nan prizon. Se de chwa wi. Si w pa tande m, se swa yo elimine m oubyen m nan prizon. That's it, moun nan ap chache li bezwen jistis. Li va fè tout bagay men. M mande l padon, wè l di w li pa nan padon avè m. Gon lè, gon lè m te kòmanse, li te di m stop de stop, m rekòmanse ankò. Antouka, jistis pou tout moun. Li di mwen ka atake pitit li, dakò. M pral benyen, m pral benyen, pa benyen, m pral pran yon dlo cho sou mwen, mwen si m ka benyen. Mwen kot valiz mwen. Bay vag, konprann? N a wè, n a pa konn kilè n a wè. Yo arete m, yo arete m, yo touye m, yo touye m, dakò? Nan pye travay ou, w a konnen. W ap fè kaka, w ap fè kaka, fè kaka w. Blondy te toujou pale w. Blondy te toujou pale w, Babas. Li di w pa poste timoun moun, pa boule timoun moun, Blondy te toujou pale w. Blondy te toujou pale w Babas, pa joure sou Facebook, pa poste timoun moun. Blondy te toujou di sa, li toujou di sa live. Babas pa joure moun. An men m pran pòz gran ranm, gwo towo, gwo djòl santi m. Ale m jwenn nan yon peyi m jwenn manje piyay. Ou jwenn entènèt kouran piyay. Ou byennere, ou pa pral travay. Ou konprann? Ou byennere ou pa pral travay, ou jwenn manje, ou jwenn wifi, ou jwenn kouran. W ap manke moun dega. Men jounen jodi a, epa fi a di w l ap jwenn jistis, men l nan tout cho. Li nan tout cho ap rele pou mwen, aswè a pral nan Guy Wewe. That's it. M reziyen m. Ou nan ti mal deja nan mal, li nan mal nèt. M reziyen m a tout lavi. Ta t ap ban m pwoblèm pou kounye a m kòmanse reziyen m. Yes. Yes, Blondy te konn ap pale w Babas, Blondy te konn ap pale w. Pa poste timoun moun yo. Pa joure dam nan, pa di betiz. Jounen jodi a se ou k nan cho. Ti mal deja nan mal, nan mal nèt. Eske Blondy ka fè anyen pou ou? Non, li pa ka fè anyen pou ou. Li te konn pale w. Li pa ka fè anyen pou mwen. Li te konn pale m vre. Nou te konn wè live li te konn ap di l. Li pa ka fè anyen pou ou. Sa l pral fè pou ou la? Li pa zanmi, li ta rele Florence, bon li pa zanmi Florence. Hein, sa Blondy pral fè pou ou? Ou te konn ap pran gwo pòz gwo dyòl ou. Joure dam nan, dam nan pa fè w anyen. Pran pòz ou se sesi, ou se sela, ou ka vole, ou ka sesi. Men menm bagay la nan mouda w. Kounye a, absè a nan tou langèt ou li ye, nan tou mouda w li ye. Vole m wè w kounye a. Babas vole m wè w kounye a. Vole, fon ti vole m wè, vole anndan nenpòt moun ou si w vle. Èske m ka, mwen di m nan gèt manman m la. Sa m pral di w. Pwoblèm nan mouda m rèd. Kounye a m ap pase a 700, 900 moun, 1000 moun. Ale ou atis. Bon, ap manke moun dega sou Facebook, kounye a ou sou tout ekran. Men m mande tout moun padon. M mande Florence padon, m mande Pino padon, m mande timoun yo padon, m mande fanmi l padon, m mande Marlon padon, m te konn pale mal de li. M mande tout moun padon. Wi Mafawont, nan gèt manman w! Nan gèt manman w! Al kanpe, al kanpe, al kanpe, al. Manda nan mouda m. Al benyen pito. Ale nou nève m fo paj sa yo, nou nève m. Nou nève m. M pa nan rele pèsonn non sa, sa, sa rele Blondy, sa Blondy pral fè pou mwen. Sa Blondy pral fè pou mwen. Kès bay rele la. Hein? On se sèl prezidan Brezil la m te ka rele, te ka kanpe tout bon. Èske prezidan Brezil la konnen m yo, èske prezidan konn bay ayisyen? Kès ou pral rele la? Nan rele rele manbo. Nan ba, nan ba imigrasyon Etazini la. Ameriken pral vin pimpe moun dò la gason. Men konpran anmède moun dò twòp sou Facebook. Sa dam nan fè w. Antouka timoun m pral benyen men m pral benyen, m pral benyen. M reziyen m a lavi a, kouman lavi a ye, lè w anmède, e la pou w pran leson an tou. Tou pran leson la, fèmen bèk ou apre de jodi a. Fèmen bèk ou apre de jodi a. Tou pran leson se babas. Lè w fin pran tou prizon ap fin pran, fèmen bèk ou. Oubyen si yo pa tou touye w tou, tout bagay fini. M pral fè yon semèn, m pral rete kò m la timoun. Mwen menm konnen kote mi ap pran m. M rete kò m la nèt. Bon m gade si m jwenn nan cho Dadou a. Yes, Dadou, mesye Dadou, se Babas, se Sebastien, se Sebastien. Sebastien kòman w ye? Mwen anfòm, mwen anfòm Dadou. Sebastien. Yes. Se ou, se, se ou vre men? Sebastien, Sebastien, yes. Mande moun yo anba live la ki. Se ou, se ou. Yes. An? Yes, ou mèt mande moun yo anba live la se pa vwa sa, mande yo se pa vwa. Se mwen menm. Non monchè m gentan fini, m gentan fin live la. Sebastien ou pa ka nan bagay sa non papa. Sa kap fèt pit gason. Ah ou gentan fin live, m panse nan live la m te rele, monchè m rele w la men m te wè, m te wè w tap pase m sou ekran. Monchè bagay la, m tap, bagay, bagay m tap fè a m tap fè yo pou blag baz. Son bagay m tap fè pou blag, pou trip, funny. Si, si yon moun voye kèk kele live pou w wè wap wè son moun e funny m ye. Se danse m konn danse, gouye, vole. Se pa yon bagay m tap fè pou m di w mwen rayi pitit dam nan. Si yon moun voye kèlke live, e pa sèl live sa, voye kèlke live kote map danse, kote map gouye, danse, live do touni, gouye a fanm, m fè tout sa yo sou Facebook. M pa konn, m pa konn ki laj ou men w sanble yon jèn ti gason. 26 ans mesye, 26 ans, 26 ans. Ou te ka pitit mwen pit gason. Yeah man, non ba. Ou wè m di w pa ka nan sa, lajan pa ka fè w ap fè bagay konsa pou gason. E pa laj, mesye Dadou e pa lajan, bagay yo e trip, e trip nap trip, e pa lajan. M renmen Facebook la, li funny lè yon moun fin live m remonte, m renmen lè moun ap gade m. Se son trip m te konn fè. M te konn fè l pou blag, menm jan m te konn wè gwo mesye yo ap fè l, menm jan w konn ap fè l la, gwo mesye yo te konn ap fè l tou. Men mesye yo poze. Men ou pa kapab, men Sebastien, tande, si w ap fè l pou blag tou, ou pa kab denigre yon fanmi tou. Ou pa konprann pitit gason m? Yes, m konprann, m konprann. M tou pran leson, bagay la kon ale, ou tou pran leson nan vi w. Ya, ok. Pa rive la Sebastien. Eseye pale a dam nan mwen mesye Dadou, eseye pale avè l mwen menn kòm li kanpe dan. A kiyès? A madam Florence ki, Florence. Ou pale avè l men, men m tande vwa w la Sebastien. Ou plen mouda timoun yo. Ah, e trip m te konn ap fè menn, trip ba yo e trip yo ye menn. Eseye pale avè l. Èske, èske w vle m mete w sou liy avèk yon moun ki pwòch Florence pou m voye komisyon ba li? Èske w pale avè l deja? Alo? Non, pa gen pwoblèm non. Èske w rele Florence deja? Èske w rele Florence deja? Non, non, li pa, li pa, li pa, li pa pran apèl mwen, li pa pale avè m, li pa pale avè m. Li di desizyon pou l pran se mete m nan prizon. Se fè l jwenn jistis, ou konprann? Kòman, èske w Ozetazini ou ye oubyen Brezil? Brezil mwen ye, m pa Ozetazini. Si m te Ozetazini, m t ap nan prizon deja, yo t ap pran m deja. M pa t ap fè sa tou. Paske m konnen Ozetazini t ap pran m deja. M te panse ba yo e blag yo ye. M son nèg ki funny. Men m gen pwoblèm nan vre, men fò m bay blag la. Wè moun yo ap ri anba live la tou. M funny, tout sa m fè se funny m fè l. M pa fè okenn bagay pou, nan sans pou m touye moun vre. Se nan stil funny m fè moun ri. Gen moun ki renmen l, gen ki pa renmen l. Men tout sa m fè se funny m fè l. Eske se peye yo peye w vrèman pou fè sa? Pa gen moun ki peye m monchè mesye dam. Poukisa yo pral peye m nan? Bon Blondy Ferdinand pa asepte moun di betiz. E plizyè fwa devan 20 000 moun, 19 000 moun Blondy ap di m Babas pa di betiz wi nan kan m. Pa gen moun k asepte fè yon bagay konsa non menn. Se mwen vibe. E non, te mete w avèk yon moun ki pwòch Florence pou tande sa m ap di w la. Rete la, rete la, rete la. Paske kòman ou mete, ok. Ok. Non Dadou wè se yon blag map fè men. Dadou m gen 9 m gen 900 m gen 900 920 moun ap gade m la tou wi. Ou live Facebook la? Yes, m te rele w nan show pa w la pou tout moun yo te tande sa m tap di w, ou tou m tou rele w m jwenn ou. Ou pa ka rive la menn. Ou yo di m wap rele m. Farah. Yes. M kwè Sebastien rive la, misye te gen 900 konbyen moun kap gade l. M pa vle pou ke misye rive nan yon sitiyasyon konsa. Misye mande, misye vle eskiz avèk Florence, Florence pa vle tande l. Misye di ke se pou fun li tap fè l, kankou ke se pa peye yo peye l e tou sa. E misye di, mwen m pa twò si l ap rele men m fèk desann live lan. Si m te la m tap pick up misye. Misye sou liy lan la. Sebastien w la? Yes m la baz, m la. Yeah, Florence, E mwen menm banm di on bagay e sa ke map di dènyèman e Sebastien se pa pou fann dirèkteman sèlman Babas ou fèl paske mwen menm m sonje ke ou te bully ou te bully pitit mwen ou pran pitit mwen ou konn byen avèk kiyès ou tap wap pale la ou konprann jis ou parèt sou messenger m ou te di m se pou m peye w pou pa pou w sispann fè sa se pou m peye w pou pa joure pitit mwen pou pa boule pitit mwen ou te Talè Farah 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 banm di w Farah Farah m pa di w lè m te met foto pitit ou a poukisa m te mete l e pa paske w te joure ti Veronica madivin e pwoblèm nan sa yo toujou di w yo gen pwoblèm avè w paske w te joure ti Veronica madivin menn ou wè pwoblèm nan e bagay depi an 2018 w ap pale la wi ou wè tout dosye n ap chache pou met sou do m. Lè m te met foto a e 2018 wi. Kounya nou nan 2020. Jous nan drama, drama te mete w kòm moun k ap joure timoun. A Farah Charles menn. Ok poukisa, poukisa drama te mete w kòm moun k ap joure timoun nan? An men, men pwoblèm nan. An men si yo di w ap joure timoun, m di w gen pitit an men ban m met timoun ou tou. Tande, poum joure fò yo gen e si drama fèl, drama jiska prezan li gen achiv, paske Facebook la gon bagay ki rele achiv, m pa ka gen timoun, m pa jene, m pa ka gen timoun ou konprann epi poum ta pran pitit Blondine poum ta va fè sa, non m pa tap janm fèl, banm di w yon bagay, m pako Blondine, m pap janm Blondine. Men sou moun ke lontan wi m te konn di bagay ki mal de li. Men lè m vin reflechi jan Blondine ye di di pou rive kote l rive a, m bat bwavo pou li. M pa gen dwa di yon bagay ki mal de Blondine. Paske kote l soti pou l rive la, kote l soti pou l rive la, m bat bwavo pou li. E afè m pa nan joure l, m pa di l betiz, m pa di l anyen ki depase l paske manzèl travay, manzèl, manzèl, manzèl fè m pwad. A li menm otan ke yon jèn fi pou kote li sòti rive la. Sa nap di m la pa mande padon, m nan pwoblèm nap di m pa mande padon, sa nap vin di m anba live la la. Ok m pa tap janm fè. E mwen menm mwen diw li, mwen diw li klè. Ok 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 Farah. Ok. Sebastien, Sebastien, Yes baz. Sebastien, Yes. Ou ka pran pi bòn direksyon an paske mwen santi ou se yon jèn ki pwomèt, ou gen anpil talan. Ou pa bezwen pou ap rive nan bagay kèlkeswa wap travay pou yon ekip avèk yon lòt ekip, ou pa bezwen ap nan denigre yon lòt. Ou te ka pitit mwen. Yes, nou te konn nan bagay yo pou trip. Men lè bagay yo vin vire kounya sou mwen. E sou mwen bagay yo vire. E bagay sou mwen yo vire Dadou, se sou mwen yo vire. Gen gwo mesye pase yo fèl tou. E sou mwen yo vire bagay yo. Ame, ame, e sak pase nan lavi pafwa tankou komsi ke gwo zotobre yo pase yo fèl. Epi ou menm ki ti zotobre epi se ou. Yan men sa, m tou korije. Mwen k pase kounya, mwen k pran nan cho m. Lavi an, lavi an, lavi an pa yon jwèt. Gwo mesye fè, yo pa gen anyen, mwen m al okipe gwo mesye m fè l tou. Gen konsekans ladan. Paske ban m di w byen, ou wè loto. M tou pran nan cho m tou, m tou pran nan cho. Se nan bòlèt lan ou gen dwa fè lavi w. Èske w konprann? Lavi a pa yon jwèt. Ou wè sa m di w lan? Yes. Mwen menm, Like mwen di w, m pa Blondine, m p ap janm Blondine, men at the same time, m ba Blondine anpil respè, paske li s on moun ki gen kouraj pou l rive kote l rive a la. Si l pa razè pou 2, 3 mil dola, m p ap bwavo pou li, paske m pa t ap ka ba l. Men si l fè l, m oblije ap detwi l avèk bouch mwen. M sipoze bat bravo pou li. Ok? Mwen wè l pran li mete nan tèt li an, si Ayisyen te konprann, si Ayisyen te konprann, te gen kouraj, fò yo te yo menm yon kòb ta fouti yon kouraj. Depi tan m ap mande padon baz, se pa depi tan m ap mande padon banm. Paske li fou, paske li s on moun ki batay avèk lavi pou l rive la. M gen dwa pa li menm, men si m pa pou li, m p ap janm detwi l avèk bouch mwen. Se bwavo pou m ba l. Si m bezwen benediksyon pou tèt mwen, m bezwen benediksyon pou Florence, se pou m kontan pou sa Blondine ap fè. Nou tout gen bouch, bouch nou koupe. Bouch nou koupe, fòk tout timoun manje. Li gen fanmi, kòman li ta pral santi li, li menm oubyen Florence ta pral parèt yon kote pou y ap mande 2 dola, pandansetan se la atis, se atis yo ye. Dadou m la wi, fi a pale wi, kite l pale. Chak moun, chak moun. Ou mèt, ki non ki sou Facebook? Ki non gen sou Facebook? Sébastien Babas Moïse. Ekri Sébastien Babas Moïse wap gentan wèm live. Like chak moun, chak moun gen kan pa yo. Nou ka ba moun yo love avèk achte nan website yo. Fè yo moute. Milyonè a Blondine pa pou mwen. Milyonè a Florence pa pou mwen. Okontrè se fyète ayisyen. Se fyète nou. Lontan, m te gen dwa wè bagay yo yon lòt jan, men kounye a bagay yo se yon lòt bagay yo ye. Moun ap yo ap fè bagay pou fanmi yo demen, pou lè yo mouri pou yo pa mete kèt pou yo, bat bwavo. Tout kan yo sispann joure, kan Flornation sispann joure e Blondine. Paske Lady, li se yon atis depi lontan ke pou ayisyen. Ok Florence vini li menm tou son atis li ye pou nou menm se grandè an nou ou konprann lè yo rive yon kote yo di se ayisyen yo ye se tèt pa nou yo moute sispann joure joure a pap mennen nou ankenn kote li pap mennen nou ankenn kote denigre lòt li pap mennen nou ankenn Sébastien lè w fini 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 rele m tande. Dakò. Men mwen menm m pa tap janm moun pou m te fè sa. Farah Farah E misye Kando, misye Kando, Paske li pap mennen nou okenn kote you guys. E li tande w. Ba Blondine respè ba Florence respè epi tout moun fè wout pa yo fanatik si nou bon fanatik vre se pou nou parèt nan website medam yo achte voye yo moute paske se fyète pa nou yo ye nou menm nou paka rive kote yo rive a men si yo rive an nou ba yo push. An nou pouse yo, sispann bully, sispann joure. Mwen menm si m te konn fè l, mwen menm m pa fè l ankò devan Bondye m mete men m anlè m pap fè l. M pa nan fè l tou non, m pa nan fè l, m pran leson, m pran leson. M pa gon moun ki ka fè m fè l, m gen dwa pa nan kan, m renmen yon moun natirèl, se yon lòt bagay li ye. Men sispann bully moun, li pa bon. Blondine travay di pou l rive la bat bravo pou li Florence ap travay di pou l rive kote l rive a bat bravo pou li sak vle sipòte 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 paske nou pa oblije ap fè l konsa li pa bèl li vrèman lèd men nou menm nou ayisyen M ap rele w apre bebe, m ap rele w apre, m ap rele w apre cheri. Ou konprann li pa make sense. Ok Dadou. Ok Dadou. Talè.